Se mwen ankò, Lovely. Mwen tounen back, back avèk yon lòt videyo pou nou. So, jan nou ka wè la, m avèk menm rad la sou mwen. So, m fin fè ti videyo an pou nou epi m di konsa, m wè frè m nan ap dòmi. M wè ti frè m nan ap dòmi epi m di, m pral prank li. Li di m pa ka prank li. Bon, se pa yon gwo prank kanmenm, but li di m pa ka prank li. M pral prank li, m pral montre nou a kisa m pral prank li, guys. M pral montre nou. Sa se bagay kòmsi mesye yo konn mete pou yo fè bab yo. Pandan n ap dòmi, m prale, m pral pase l, m pral montre nou. M pral bere figi l ansanm avè l pou m wè reyaksyon l. Ok guys! Ok, wè. Ok guys, ret branche. Non, gade bay sa nan vi m. Ah. Se bay m bon menm piti. Pa bay video la, pa fè m sa. Pa fè sa, pa fè sa. M pran konpè a. M pran l. Li di konsa, team kiyès? Team nou. Team kiyès? Team nou nan dòmi ou pran m. Team kiyès? Ou tande? Li di konsa, oh m pa ka prank li. Dòmi ou pa, e pa prank m prank ou la. Team love. Li koupe video a, m pa gentan fin pran rès reyaksyon li kouri al lave figi l. Bye!